Ebyen ma chérie, bon m di w, koze relasyon sa ou pa santi w erez ladan. Fò w jere sa. Ebyen ma chérie, n ap gade, se gade n ap gade. Ou konnen deyò a pa vrèman gen gason kounya. Sa vle di ti grenn ou genyen an, ou oblije kenbe l. Men si toutfwa m wè chay la twò lou pou mwen, m ap depoze l atè, kote m gen tan. Wi, men egzakteman. Mwen gen lekòl mwen, m gen tout bagay mwen pou m regle. Kòman m pral rete yon gason, e sèl Basèt ki egziste kòm gason? Oh, menm yon ti sòti ou pa ka fè. E sa ki pli tris la, ou di m li pa janm fè w sipriz? Non, pa janm fè m sipriz. E mwen, m se yon bagay m tèlman renmen, m pa konn pase ki sa. Bon, lè fini tou plen gason dèyè m wi, pitit. Li ap fè jalouzi, li pa vle kòmsi pou lòt gason pale ansanm avè l. Men ou di konsa ke ou gen 5 an nan relasyon an. Okòmansman, li pa t konsa, non? Non, pitit. Mwen fò m mennen envestigasyon wi, paske ou konnen jan bagay yo ye deyò a. Jisteman. Ou konnen bagay gason, e sesi li yon ti jan bo tou, bagay sa ka rive, li gen lòt mennaj. Ebyen, ou se yon bèl ti fanm, ma chérie, bèl fanm pa soufri, jan medam yo di deyò a. Ah, alèz, ma chérie, mwen m ap. Sof ke kontwòl avan. Ebyen, pitit, ann ale nou. Nou pa ka rete twòp nan lari a. Fò n degaje nou rantre nan restoran. Ou gen mennaj nan yon peyi, men. Ou pa ka fè anyen pou mennaj ou, men. Ba yo raj, papa. M ap gad foto l la, papa, m pran ti je, men. Gad yon bèl moun konsa nan men w, men. Epi li pa janm konprann sa, non. Pou li menm, men, ou pa ka fè anyen pou li, non. Pwojè yo la, kòm li te di l ap vin kote m aprè midi an, ban m ret tann li, men. Medam, tèlman gen zen, gen koze pou nou pale, anfen, nou pral pase yon trè bon moman ansanm. Avan tou, kòman nou ye menm? M kontan wè nou anpil wi, sa regle? M kontan wè nou tout. M kontan wè w, m kontan wè l. Bon, ou konnen nou gen lontan nou pa wè, kòmsi m wè vizaj la pi bèl de jou an jou. M kontan wè w ma chérie. Nou nan Miyou koupe dwèt, donk m panse ke tout zen yo gen pou yo bouyi paske Miyou p ap nèf okipe nou lè n ap pale. Wi, se sèl restoran w alèz. Wi, san te kache. Kòmsi, wi, kòmsi w te lakay ou. Kòm jodi a, li te gen randevou ansanm avè m, kòm li toujou chita anba, ban m al gade si l pa baze l anba. Fè l wont nan mitan tout zanmi l yo, ke l pa janm fè anyen pou mwen. Wi, wi, gad kote l vin kanpe. Eh! Ey! Ou menm! Hey! Men zen! Kòmsi, talè ban m wè. Ey, kanpe non pou m pale ansanm avè w. Tankou la, jodi a konbyen? Jodi a 16. Jodi a 16, gad figi mafya k ap di jodi a 16. Ou serye avèk sa w ap di a? Hey, m poko janm sezi konsa. Ou konnen ke m renmen w. Ou konnen ke ou renmen m anpil, pandansetan jodi a 14 fevriye, mwen k pou vin di w jodi a 14 fevriye, ou nan ap vin pale la telele, tilili, oh jodi a, jodi a 15, jodi a 16. Non, hey, lè w t ap koze ansanm avè m, ou pa t janm te montre m aparans sa non genyen an la kounya a. Gade non, kote m ou te vini oubyen bif ou te vin fè? M pa konnen, m pa konnen, jiskaprezan m pa konn sa m vin fè. M pa konn sa m vin fè jiskaprezan. Sa vle di menm yon ti sipriz menm ou pa ka fè moun 14 fevriye, chak jou gen moun k ap fè moun sipriz, e jodi a se gran jou pou tout amoure amourez yo rete, y ap enjoy yo, ou menm menm ou vin chita nan lari a, ou toujou rete nan yon lari, nan yon lari, nan yon lari. Cheri, pa fè l konsa. Donk, ou konnen depi lè m te fèk ansanm avè w, m te konn fè w ti sipriz. Donk, Ki sipriz? Ki sipriz li ye la? Pa gen travay nan peyi a. Pa gen travay nan peyi a, chèche travay, ebyen lè pa gen travay konsa e fanm ou pa pran wi. Pa wè l konsa cheri. Kisa? Kòman pou m pa wè l la? Non, e pa kounya non, m ansanm avè w Seth. Nou gen 5 an depi n nan relasyon wi. Kounya e jodi a pou w ap vin di m konsa, oh, pa di sa, e pa gen travay, pa sesi, pa sela. Ou serye? Men se lanmou, cheri. Men se lanmou nan, lanmou nan kisa? Pa wè l konsa. Lanmou an, an nèk rete konsa, lanmou. Sa pa t janm konsa, li pa t janm konsa. Kijan l pa t janm ye a? Jou fèt mwen pa toujou raple w li. Ah, kò w, avèk jou fèt mwen. Ou ban mwen yon bagay, ou di m bèl, ou di m bòn fèt. M di w mèsi paske jou a m pa ka gate l. Antouka cheri, sa pa. Gade, pa avanse sou mwen non. Pa avanse sou mwen, m di w. Pa wè l konsa. Oh, oh, gade misye, m di w pa avanse sou mwen. Pa wè l konsa. Pa manyen m. Pa wè l konsa. Ah, lè w bay kado a vin sou mwen. Oh, se pa Liliane k ap vin la? Ah, men sa m te di nou. Wi, yè, sa m te di nou. M kite ansanm avèk misye. Oh, oh, sa w di m la? Oh, sa m ka fè gè? Tout bon, Liliane? Kòman? Talè. Oh, bon, m te gentan esplike nou depi l pa ban m kado yè m ap kite l. Oh, ou gen 5 an nan yon relasyon, Liliane. Poutèt ti grenn jou 14 fevriye. Ou kite avè l? Lanmou, lanmou pa limite ak 14 fevriye sèlman ma chérie. E vre, men kilè k ap jou pa m nan menm? Si youn nan koup la pa konn enpòtans jou sa, li pi bon pou nou chita pale ansanm. Epi, ti enkonvenyan ki genyen antre nou, nan dyalòg nou ka rezoud sa. E vre. Dyalòg ak konpreyansyon. Ou panse jan Basèt ye la, dyalòg ka Non, pa wè l. Ann panse diferamman. Ann panse autre fason. M pa t gon lòt chwa ke Jou sa n ap fè foli pou li a, foli. Li pa reprezante anyen. Lanmou selebre chak jou, ma chérie.